Si yon nèg pran 5 kout pitit, kijan l ta sipoze reyaji e ki sò fanm sa? Byenvni sou podcast mwen ankò yon fwa. Jodi a nou pral pataje yon sijè ki yon ti jan trè sansib avè w, men ki obligatwa paske tout bagay bon pou pale. Erezman oubyen malerezman nou pap ka rantre nan kote legal sijè a, nan kote kòmsi m te ka di w bagay la rive tribinal eksetera. Donk la m pa vrèman pral antre ladann paske m pa anvi antre ladann, m plis vle rete nan kote emosyonèl la. Ou marye avèk madanm ou epi nou nan kay ansanm, nou gentan gen 5 pitit. Donk m ka konprann ke 5 pitit la gen dwa etale sou 5 an oubyen sou 6, 7 an. Donk ou gen tan sa avèk fi sa, epi chak pitit li fè, pitit la pa pou ou. Men sof ke w pa konnen, paske ou konnen ke w ap viv an pè avèk madanm ou, tout bagay anfòm, e ke w konnen timoun sa yo se pou ou ke yo ye. Si se pa koze rezidans, koze pati, eksetera, ou gen dwa pase tout vi w avèk moun nan pou jiskaske w mouri, sa pa janm enterese w pou fè yon tès ADN. Paske, anfèt, li pa vrèman fè yon sans pou w avèk yon fi epi ou pral fè yon tès ADN, bon se madanm ou ke l ye. Menm lè w ta fè timoun sa epi w wè timoun nan pa sanble avèk ni manman l ni papa l, pwobableman timoun nan gen dwa al sanble avèk yon aryè aryè granpè, aryè aryè granmè, donk san l pa sanble avèk vrèman paran l. Malgre sa, ou gen dwa pa janm vrèman enterese fè yon tès ADN. Pa egzanp, bagay sa pa pase nan tèt ou, ou di ke ça arrive aux autres mais pas à moi. Epi yon bon jou, ou swa pral pati, rezidans, oubyen lòt tip dokazyon ou konn mande fè bagay sa yo, epi ou vin rann kont ke timoun yo pa pou ou. Ou rale premye pitit la, ou fè yon tès, tès la di se pa pou ou. Dezyèm nan li pa pou ou, twazyèm nan li pa pou ou, katriyèm nan li pa pou ou, e senkyèm nan li pa pou ou. Ki reyaksyon w? Lojikman, reyaksyon w pral trè pataje. Paske, anfèt, yon moun k ap di, kèt, kòman bagay sa fè rive, ou avèk yon moun, ou gen 5 an, 6 an, 10 an, 20 an avèk moun nan menm, e ke timoun sa yo pa pou ou. Ann pran l sou fòm, ann pran l sou plan enfidelite. Klèman, sa se yon moun ki twonpe w. Moun nan twonpe w, e moun nan twonpe w sou dèzane. Mentnan, la vrè kesyon se, a konbyen moun ke l twonpe w? Èske 5 timoun sa yo se avèk yon sèl moun nan ke l twonpe w? Èske 5 timoun sa se avèk yon grenn nèg la li fè l deyò a? Oubyen se 5 nèg diferan l fè timoun sa yo? Men ou menm ki nan kay la avèk fi a, swa w marye avè l oubyen non plas al avè l, epi se pou ou egzakteman timoun yo pa ye. Donk si w poze omwen 10 gason kesyon sa, y ap di monchè w pa fout yon souflèt, ou pa bat li, ou pa sesi, ou pa sela, gen moun ki ka ale alekstrèm pou yo di bon w pa tiye fi sa. E m si ke gen anpil fi tou ki pral di kèt misye, manmzèl anraje, men li fè yon bagay konsa. Konsa tou, ou gen dwa wè, gen moun ki di, oh non, ou pa kapab ak fi a, just kite l, ou pa bezwen bat li. Ou serye? Mentnan, kèlkeswa jan w pran l lan, reyaksyon w la ap trè brital. Paske sa gen rapò avèk trayizon. Se pa menm enfidelite a, paske enfidelite a li pi kapab padone ke trayizon. Sa vle di ke ou fè premye timoun nan, li pa pou nèg la, ou nan kay avèk mari w, ou al kouche sou li avèk yon lòt nèg ki deyò, epi ou gwòs pou nèg la, epi nèg ki nan kay la, ou ba l pitit la. Nèg la byen kontan, l ap fè djòlè, madanm mwen ansent, sitou si se premye pitit li, madanm mwen ansent, tout bagay anfòm, bagay sa yo, ou pran timoun nan kòmsi m te ka di w, e pa kòmsi, bon, se timoun ou ke l ye, paske ou pa konn anyen. Epi sa pa rete la, w al fè dezyèm nan konsa ankò, twazyèm, katriyèm, senkyèm. Ay! Anfendkont, la bagay la yon ti jan depase m, paske ou pa ka di nèg la jan pou l reyaji, e konsa tou ou pa ka twò jije l. Byen si ke nou kondane lanmò, nou kondane vyolans, eksetera, men m pa konnen, petèt ke fòk ou ase fran pou di tèt ou ke moun sa li menm ki soufri anndan l lan, gason an, ke ou twonpe a, yo twonpe vijilans li, yo twonpe sou lwayote, eksetera. Men, kòman l sipoze reyaji? Paske, ou wè reyaksyon, se yon bagay ki ekstrèmman biza. Gen de kote ou ta sipoze ri, ou kriye, gen de kote ou ta sipoze kriye, ou ri. Donk, lòm menm, li biza anpil nan sa w rele reyaksyon. Ekstrèmman biza. Sa vle di ke ou vin pa ka jije l. Bon, m pa ka menm twouve mo pou m eksplike kòman m kapab kondane yon nèg ki gen yon reyaksyon, pa egzanp, li bat fi a. Sa se le minimum. Sa se le minimum. Oubyen ke ki t ap pi bon reyaksyon an? Èske se di bon monchè kite sa, karma ap bat fi a eksetera, kite l epi mache pòs ou? Èske se yon bon konsèy pou bay nèg la? Oubyen èske si nèg la frape fi a, ann di ke l ba l kalòt, li ba l yon kout pwen, m pa konnen nan moman an, èske w pral di nèg la twò bourik, li pa sipoze frape fi a, eksetera? Oubyen èske, jan m te di oparavan, èske w pral di, bon, monchè, règ la li trè senp, ou pa kapab avèk fi a, kite l? Non, la m vrèman pa konnen. M espere ke nou debat sou sa nou menm pou n di, paske mwen pa gen mo pou m eksplike kòman pou m kondane nèg sa e kòman pou m jistifye aksyon l lan, m vrèman pa konnen. Men sèl sa m kapab di w se ke sa tèrib anpil. Se pa posib pou yon bagay konsa rive w. Li vrèman pa gen yon liv ki ekri pou detèmine kòman w ta sipoze konpòte w nan tèl sitiyasyon. Men sèl sa m konnen, se tèrib. E kòman w panse fi a ta sipoze reyaji li menm? Bon, ou konn fanm ayisyèn nan, m pa konnen, èske li pral di tèt li bon, èske li pral plede, èske li pral eseye jistifye tèt li, èske kiyès li pral akize, e èske l ap arive bay verite, paske li kaziman prèske enposib pou jwenn papa 5 timoun sa yo, paske fanm gen sekrè anpil. Li kapab trè difisil paske ou soufri se vre de manti an, men nan lide pa w ta renmen konnen kiyès ki fè w aksyon sa a. Sètadi ke kiyès ki, anfèt, ki nèg li ye, kiyès ki papa pitit yo vre, eksetera. Èske se te yon moun ke w te konnen? Èske w konprann? Donk fi a li, m kapab garanti w ke fi a p ap gen twòp enfòmasyon pou l ba w nan sa. L ap kite sa yon mistè, se jisteman sa ki gen dwa enève w la. Konsa tou, sa gen dwa enève w lòske l ba w verite a. Verite a, sa vle di ke se yon nèg ke w te konn ap imilye, se yon nèg ke w pa t pran ka de li, se yon nèg ki vrèman yon nobody, men ki fè yon bagay konsa. E èske yon nèg ap arive padone sa? Jan n te di w lan, reyaksyon imèn nan li vrèman biza. Sa ka rive ke nèg la padone l. Men monchè, sa fè yon trè bèl istwa pou rakonte paske se terib. Èske nèg la dwe renmen timoun yo oubyen rayi yo? E si nèg la rayi timoun yo, èske w pral di ke timoun yo se inosan, yo pou ryen, ou pa gen dwa reyaji avèk yo konsa? Oubyen si nèg la renmen timoun yo tankou se te pwòp pitit pa l ke l te ye, èske w pral di nèg sa se yon janwobè, se yon mawozo? M ta renmen konnen 5 timoun sa yo, lè yo vin gran, yo konn istwa sa, èske y ap padone manman yo? Èske genyen k ap pran pati pou manman yo oubyen pou papa yo? Oubyen èske genyen k ap pral chèche vrè papa yo, papa byolojik yo? Èske, n ap pale de papa byolojik, men èske papa byolojik la tou li menm, èske ou panse yon lè li ka manifeste l pou l di, bon, e timoun sa yo pou mwen yo ye, m vin goumen pou m pran timoun mwen, eksetera. Donk la, franchman, sa merite yon bèl fim. M pa konnen si gen moun ki trete sijè sa deja nan fim, men m pa ta renmen nan plas nèg sa paske se vrèman terib, enkonsevab. Jan m te di nou an, m p ap antre nan dosye lajistis, kòman yo regle sa. Byen si ke peyi yo diferaman de peyi an, li gen dwa trete l yon fason, m pa konn pou Ayiti kòman li, Etazini, Lafrans, Kanada, eksetera, m pa konnen. Men nou te vle rete kote emosyonèl la, jis pou n konnen kòman yon nèg ta sipoze reyaji konsa, kòman l kapab jistifye aksyon l ou reyaksyon l, eksetera. Yon lòt fwa ankò, se te yon plezi pou n te kapab avèk ou. Nou espere ke w pral fè anpil refleksyon apati de ti sijè sa a. Disi la, n ap di w pran swen tèt ou, paske pa gen pyès lòt moun k ap pran l nan plas ou.